Nou sou Televizyon Pasifik, jodi a ankò, m vrèman kontan rantre lakay ou. E avè m jodi a sou plato L'interview, se senatè Antonio Cheramy, gen moun ki konnen l sou non Don Kato. Lè nou di youn pa deranje lòt, se sa, senatè? Okontrè, m renmen Don Kato anpil, anpil, anpil. Mèsi paske w avèk nou nan emisyon L'interview jodi a. E se yon plezi pou m avèk ou. E m panse tout peyi ap gade nou. Entènot yo, m voye bizou pou yo tout k ap gade nou. Ni sa ki damou nou, ni sila yo ki pa damou nou, paske lanmou nou dwe rive sou chak grenn moun. Nou pa bezwen konn kijan yo resevwa l, men nou voye lanmou pou yo. Jodi a, Senatè Antonio Cheramy, bon, m ap pran yon ti egzanp, anpil moun gen dwa renmen, genyen tou k p ap twò renmen l. Se kòmsi m nan Liverpool Barcelone epi Senatè Cheramy e li menm ki l'homme du match. Ou konprann sa m di a byen? Donk, jodi a nan palman an, Senatè Cheramy, se li menm ki lòm moman, se li menm ki genyen yon ansanm de revandikasyon, yon ansanm de kontestasyon ke l fè pase nan jan pa l. Men jodi a, gen yon gouvènman ki bloke e anpil moun akize les quatre sénateurs de l'opposition, notamment Senatè Cheramy. Gouvènman pa bloke, gouvènman pa legal. Gen diferans ant bloke e ilegal. Lè w gen yon pouvwa ki, pa egzanp, ou gen tout pwoblèm sa yo, sante, zewo bare, jistis, zewo bare. M pa ka al akize yo tou pou m di se yo k vini avèk pwoblèm sa yo, non. Men sou gouvènman sa yo, ou vin jwenn bagay yo anpire. E nou menm kòm sosyete, nou vin rive yon kote, nou santi kòmsi m te ka di w nou pa ka ale pi lwen. Jodi a kote m ap pale avè w la, m pa ka rantre nan kè chak grenn moun, men m ba w garanti 90 pousan, 99 pousan Ayisyen ap poze tèt yo kesyon, èske gen avni la a? Sa vle di, fòk nou menm, nou rive yon kote nou frape pye nou pou n di, bon, nou pa ka al pi lwen, fòk nou kanpe. An nou pran egzanp, ou di w ap voye yon moun, ou di w ap, lalwa di, men kijan pou bagay yo fèt. Nan lwa 2006 lan, yo korije yon erè k t ap pase an 2005. Li di fòk gen 17 ministè. Oke? An 2015, prezidan Martelly vin pran yon dekrè lwa ki vin bay, ki vin kreye ministè defans, epi li di kounye a vin gen 18 ministè. Kòman m pral mande mwen menm kòm senatè pèp la voye? Li pa voye m nan egzekitif non, li voye m nan pouvwa lejislatif la pou m kapab kontwole egzekitif la. Kòman m pral makònen a egzekitif la kounye a pou m fè konplo, pou m fè kontrèman a sa lalwa di? Ou ka imajine w, moun nan kouche lakay li, l ap gade m an dirèk, k ap vote l kòm minis. Ou ka imajine w, moun nan, bon, sa k pou di w lè m fin vote pòs minis nan, san minis nan, se pa on moun sosyete a pi rayi pou sa l fè deja, yo pral mete ladan. Se pou sa yo mete m la kòm palmantè, pou m veye pou yo. E lè m ap veye, m fè on pwen de dwa. Depi nou fin fè pwen de dwa, gon grenn bagay ou ka fè kòm prezidan Sena, se aplike l. Ou kite nou fè deba sou li, se byen. Popilasyon wè deba ap fèt, sa pèmèt li konprann sa ki pwoblèm nan. Ok. Men kounye an, lè nou pale depi pwen de dwa fèt, prezidan Sena li dwe aplike l. Nou an minorite, gen yon majorite. Èske jodi an majorite a pa pral di ke le président du Sénat ke li favorize le groupe des quatre? Okontrè, m twouve prezidan an, li pa t dwe menm rive nan nivo pou l te fè tantativ travèse pwen nou t ap diskite an pou l ta nan lòt pwen. Paske pwen sa a li menm li enpòtan pou nou. Nou potko menm rive. Se nan prezantasyon ministè yo nou ye la, minis yo. Nou poko rive nan kesyon an ki se èske moun mwen pral vote a se yon Ayisyen l ye? Oubyen se yon moun ki gen tout dosye ke lalwa mande pou l vin minis? Paske bagay yo nwa sur blan. Ou ka wè yo panse se goumen nou t ap vin goumen yè, avan yè. Nou vini, nou di, men kisa bagay la ye. Ou pral wè yo rale yon tèks de lwa nan atik 34 lwa 2005 lan pou yo di ou ka fè ou ka fizyone, ou ka fè fizyon. Ou ka fè regwoupman. Wi, ou ka fè regwoupman. Men m ap di pèp ayisyen an, se pa sa Jovenel fè. Non sèlman sa pa ka fèt ankò paske 2006 la fikse kisa bagay la dwe ye. E Jovenel pa fè ni regwoupman, li pa fè ni fizyon. Pou te fè fizyon, ou te gen dwa di, bon, ministè kilti e touris, entèl. La ou mete kilti avèk touris ansanm epi ou mete yon moun sou li. Men se pa sa prezidan an fè, kisa l fè? Li di m nome entèl sou tèl, sou jistis, menm moun sa ankò, m nome l de fwa. Ou pa ka nome on moun de fwa kòm minis nan yon sèl arete. Jodi an, seyans lan li kòmanse dimanch, aprè yon seyans ki kòmanse pratikman depi 2 zè, e nou pran jiska li te 9 è, 10 è, lè tout bagay gate. Toujou 4 senatè opozisyon. Seyans lan rekòmanse madi an egalman, nou kòmanse ankò yon seyans a 2 zè, otomatikman n rive nan 9 è 21, prèske 10 è, tout bagay gate. Jodi an, 4 senatè opozisyon yo, yo devan, yo au devant de la scène, tout moun se yo ke yo wè. Men gen yon kesyon tout moun ap poze. Où est l'intérêt de la population dans tout ça? Enterè popilasyon an se kisa l ye? Gon gouvèneman ki te jwenn yon vòt non konfyans. Mwen menm, se pa devan m yo te jwenn vòt non konfyans lan. Men m panse li lojik, menm lè se majorite prezidan ki te jete l, li lojik pa rapò a kou lavi a jodi a. An nou pran minis finans lan yo voye tounen ban mwen pou m vote ankò a. An nou pran rezilta l. Kote l te pran dola? Jodi a kote m ap pale avè w la, m kwè maten an la ou ta bezwen 91 goud pou gen 1 dola. Ki efò ki fèt o nivo finans? Mesye yo gen 2 zan yo pa janm prezante yon bidjè bay nasyon an. Nou sonje ki sa k te pase nan bidjè nou te rele bidjè kriminèl. Sa m te kanpe pou yo pa t vote a, se paske nou pa t vle peyi a rive nan sa l ye la jodi an. Nou pa t vle peyi a rive nan yon nivo kote pou ti malere malerèz pa ka manje. Sa se yonn. Ou gen minis jistis ki trayi nasyon an, ki trayi peyi a, ki trayi souverènte nou. Ki sa l fè? Li pran 7 etranje, moun yo rele mèsenè yo. Li pran yo, li ba yo yon òd de wout san chaj. Sa vle di, ou arete moun, mesye yo rantre nan èpòt a 5 è di maten, yo pa pase pa imigrasyon pouvwa voye pran yo nan èpòt dirèkteman. Mesye yo plonje devan BRH. Lapolis avèk vijilans li, malgre yo gen mèg mwayen, malgre difikilte nou konnen yo genyen, yo rive mete men sou yo. Minis jistis la pase sou tèt jistis, li pase sou tèt dcpj ki te gentan ap ankete. Komisè gouvènman gentan fè deklarasyon, li di li pral asire l ke l tande pou l konnen kisa mesye yo ta pral regle. Minis jistis la bay nèg yo yon òd de wout ki voye yo ale. Èske minis jistis lan li pa resevwa yon lòd ki pi wo nan leta de yon pèsonalite, yon moun ki pi wo nan leta pase l, ki pi chèf pase l? Konstitisyon an di w, e m pa raple m nan ki atik, men li di w sa, li klè. Menm si prezidan te ba w yon lòd, se yon memo l te voye ba ou. Menm si li te ba ou l vèbalman, ou menm ki minis ki te vini devan m nan palman an, ke m te ratifye a, ou, se chaj pa w li ye, m pa bezwen konn kiyès ki te bay lòd la, men se li menm ki egzekite l la, se chaj pa l li ye. Èske les sénateurs de l'opposition, yo gen de minis ke yo refere, yo gen de moun tou ki sou lis yo ta renmen mete nan gouvèneman sa ki gen la? Se sa k fè lè Jovenel te voye envite opozisyon an nan pataj gouvènman li sot fè la a, nou te klè, nou te pale avèk popilasyon an o nivo alò sektè demokratik la, sektè a te klè, li te di se pa yon kesyon de gouvènman k ap regle la. Nou di l an nou poze pwoblèm yo. Apre 6, 7 jiyè, kote popilasyon an te pran lari, bloke tout kote, m panse mesye yo ta pral gen entelijans pou yo te chita, pou yo te di mesye nou p ap kouri monte yon gouvènman non, an nou gade ki sa k pwoblèm nan. Èske moun yo pa grangou vrèman? Gen moun ki di w moun yo te toujou grangou. Men gon jou fòk yo jwenn manje. Gen moun ki di w. Se sa k pwoblèm ou an wi, m gen lenpresyon ou pa vle sa k te konn fèt yo pou y ap tounen avè yo kòm modèl. Se sa m pa renmen lè moun yo ap di, li te fèt sou tèl prezidan, li te fèt sou tèl entèl, men kisa nou genyen kòm rezilta jodi a? Nan li te fèt, li te fèt, li te fèt, li te fèt, men se pa pèp la ki te fè l. Se pa moun defavorize yo, se pa Ayisyen ki oblije kouri kite peyi a, al pran refij li Chili, Brezil. Se pa t janm rèv yo. Rèv yo se te toujou fini etid yo, gon diplòm nan men yo, ap travay nan peyi yo, ap ede peyi yo. Nou gon pakèt Ayisyen ki fòme, ki edike nan dyaspora, ki oblije kouri ale. Jodi a k ap fè de djòb ke yo pa t janm reve fè. Alò moun sa yo pa, alò Ayisyen sa yo pa ka minis? Pou nou pran on grenn moun pou n ap ba l plizyè ministè, pandansetan nou gen de moun ki chita k pa ka, ki, de moun ki fòme, k al etidye, ki p ap travay. Men kisa ki eksplike ke minis nou, èske nou fè konsta minis ke nou plis pa sipòte yo, ou dimwens nou dekriye yo nan nivo gwoup 4 lan, ke n ap mande ki pa ta dwe la, e nou wè se yo prezidan an double pòs yo? Pou l montre nou nou pa anyen. Prezidan te panse avèk majorite l la, li pral rantre nan sal seyans lan, epi nou menm nou tonbe pale, epi kòm li gon majorite, yo pral vyole lalwa. Men mwen menm mwen di, nou nan konjonkti trè ajite. Ou ka wè m te anonse nou pa lwen de bagay istorik. Paske chak fwa on pèp rive ap plonje desann konsa, gon kote l rive fò l kanpe. Mwen menm mwen prè pou m bay mwen menm, pou m bay vi m, pou m bay tout sa ke m ye, pou m pèdi bèl non ke m te genyen, menm si listwa va korije l. M konnen listwa ap korije l. Paske Desalin, lè l t ap goumen pou l te libere esklav yo, pami menm esklav sa yo l te bezwen libere an, sa yo te retire nan chan an, yo t al mete nan salon yo, sa yo te rele esklav de mezon yo, chak fwa Desalin te pale de libète, li te deranje yo paske yo te santi yo byen kay kolon an. Jodi a, si gen de moun ki santi yo byen kay kolon an, si gen de moun ki santi yo byen lefètke yo byen avèk kolon an, se dwa yo. Men sila yo ki an difikilte a, m di yo ann ale, fòk gon bagay ki fèt. Jodi a, kisa senatè Antonio Cheramy ap di avèk yon kategori nan popilasyon an ki wè sa k ap fèt anba a, se kòmsi se afè pèsonèl yo? E prezidan Sena a, li konfime l yè, alò li di konsa ke Sena Repiblik lan kounye a p ap regle anyen ki nan enterè popilasyon an. Si m ap goumen pou klas defavorize an, menm lè se pèp la k pral benefisye l, men batay la li gen, se kòmsi m te ka di w, se kòmsi m te ka di w se m gon enterè pou pèp la jwenn yon bagay. M gon enterè pou sa k ap fèt la fèt byen. Ou ka imajine w, yon pouvwa ap monte, se separe, se separe yo separe, men se pa chita yo chita pou yo di pwoblèm sante an. Ou ka, bon, an nou di yo tounen avèk minis sante piblik. Margaret Tawah Clément. Mezanmi, pi gwo lopital referans nou genyen pou fanm anndan peyi a, se Chansrèl. Tout fanm ki gen fribòm, yo pa ka trete nenpòt ki kote nan peyi a, yo voye l la. Anpil nan yo ki minis la, jodi a, se Chansrèl yo fèt. Men jodi a, kote m ap pale avè w la, l fèmen. E se lamafya ki fèmen l, paske yo gen ti fakti laboratwa yo pou pèp la pote kòb ba yo. Non, mizè konsa. Èske w ka voye moun sa ban mwen kòm minis ankò? An nou gade ministè, minis edikasyon. Pwofesè pa ka touche. Lasalin la, gon lise k fèmen. Lasalin. Paske pou nou rezoud pwoblèm katye popilè yo, fòk nou ba yo edikasyon. Lasalin la, kote kout zam ap chante, kote yon seri de bagay ap rive, lise a fèmen depi konbyen tan? Pa gon efò ki fèt pou li, pou moun yo, pou timoun yo, pou ti jèn yo al lekòl. Epi w ap ban m moun sa kòm minis. W ap ban mwen l kòm minis paske gon moun ki pral vote l, pou l vote lapen pou ou. Fò w ba l edikasyon. Menm lè l pa bon, depi l jere moun nan, zafè. Sa, m panse fò l korije. Lè n kòmanse enimere kantite pwoblèm ki genyen yo, èske se pa sistèm nan nan entegralite l ki pa fonksyone? Ah! Men se sa k fè m di w, aprè 6-7, si mesye yo te entelijan, yo pa t ap kouri monte. Se 3, se, an nou gade aprè 6-7, Lafontan tonbe. Aprè 6-7, Ceant. Nou vin a Ceant alò, nou vin a Ceant. Non, mwen pa t vote l. M pa t vote l, m te di sa klè. M te di sa klè ke se pa yon chanje gouvènman ki pral rezoud pwoblèm nan. Yo vini avèk Ceant. Aprè 6-7, yo vini avèk Lapin kòm AI. Aprè, sa fè 3. Yo kounye a, yo pral vini avèk yon katriyèm fwa ankò. Sa vle di, pwoblèm nan se pa gouvènman li ye. Se modèl, se tip politik yo ap aplike a pou yo chanje. Donk pou ou menm, prezidan repiblik lan, li pratikman la sou 4 premye minis, donk se dezyèm vwayaj Lapin. Dezyèm vwayaj Lapin menm. Premye fwa, sof ke li pa t nan Sena a, li te AI. Li te AI. Konstitisyon an di apre 30 jou, li pa rekonèt li kòm, li pa rekonèt yo kòm gouvènman enterimè ankò. Sa vle di tout moun tonbe. Jodi a, pou yo retounen nan palman an, se yon lòt bagay ankò. Bon, e deba sa, nou poko menm rive ladan. Mesye yo poko menm kite nou rive nan deba sa menm. Gade, senatè, jodi a, nou pa gen gouvèneman. M pa konn si w sa rive w fè yon ti gade pou wè, apre Lafontan, nan ti tan ke l t ale a, pou n te ranplase l, kantite depans ki te gentan fèt nan ti entèval ke la, e yo potko ranplase, yo potko mete premye minis Ceant. Mentenan, jodi a, avèk yon Jean Michel Lapin ki sot likide Ki gentan fè plis nominasyon ke Ceant. E manda li, an nou di ke pou le moman prezan, li se yon premye minis nome. Nan entèval sa, gen depans k ap fèt. Nou pa gen bidjè. Èske nou kalkile, nou gade konsekans absans gouvèneman ki pa genyen an? Chak fwa nou rive nan faz pou n chanje kondisyon lavi nou kòm pèp, yo rale de ti pwoblèm, ti pwoblèm ki te la, ki te merite korije, yo pa korije l, yo kite avanse, yo kite yo avanse. Epi chak fwa pèp la, chak fwa gen de moun ki frape pye yo atè, yo di w, woy, peyi pral soufri, woy, peyi. Men, mete gouvènman, gen de moun la, si se pa yo k leve ki bwase lari a pou yo jwenn yon goud pou yo bay pitit yo manje, li toujou, lavi a toujou konplike pou yo. Paske sistèm nan, gen lamafya ki pran l an otaj. Pa egzanp, lè w pran ti ouvriye a k al travay, ou gen kòd travay la ki mande w pou ajiste salè l lè to enflasyon an monte. E depi atik 137 kòd travay la, li di w depi l atenn 10 pousan, fòk ou salè moun yo fè menm mouvman. Ni moun k ap travay nan bank, ni moun k ap travay nan bòlèt, ni moun k ap travay kay moun, ni moun k ap travay kòm sekirite, ni moun ki, tout moun k ap travay, sof moun ki nan leta yo, ki gen lwa sou fonksyon piblik la ki diferan, men yo menm tou, yo mande pou ba yo ogmantasyon, paske kou lavi a vin pi chè. Jodi a, kisa nou genyen? Nou gen yon pouvwa ki pa janm respekte sa. Salè moun pa ajiste. Anyen moun pa. Ou panse se pwoblèm manje ki gen nan mache? Peyi a pa gen pwoblèm manje non. Ou te, bon jodi a la ou te mèt te pran ti mamit diri a ou desann li pi ba toujou, gen moun k ap still pa ka manje paske pòch moun yo pa gen kòb. Ò, se pa pwoblèm gouvènman ki fè sa yo. Se konpòtman nou tout kòm pèp ki koz jodi an. Jodi an yo wè m avèk yon pòtvwa, se yon mesaj m voye ba yo. Si yo te konnen sa k ap vini pi devan, jodi a se chak grenn Ayisyen ki te dwe pran yon pòtvwa pou y ap pale avèk Leta. Leta ke mwen menm mwen ladan tou. Mwen menm mwen ka petèt frape pye m atè pou m di modèl Leta gwo ponyèt, modèl Leta ke m vin rantre ladan m wè Leta franchiz, Leta monopòl. E kòman w konprann ou pran 25, ou pran prè de 25 mil goud, ou di w ap prete 5 mil fanm. Lè nou fè kalkil la, li ba nou yon sòm de 140 konbyen milyon, si m pa twonpe m. Pandansetan, pou 5 mil, pou 7 mil fanm, pou 7 mil, eskize m. Epi ou pran yon lòt grenn pou kont li, ou ba l 700 milyon a 3 pousan. Kisa l fè? Li pran 700 milyon sa nan ONA a 3 pousan, li vire nan menm leta ankò, l al depoze l nan yon bank leta a 7 pousan, l fè 4 pousan li menm. Ò, nou gen yon bann jèn ki aprann fè chanpou, ki aprann fè rens, ki aprann fè jèl, ki aprann fè yon seri de bagay. Si w te prete yo sèlman 500 mil goud, ou te ka pèmèt yo kreye djòb toutotou de yo. Mwen, m panse jodi a, modèl leta gwo ponyèt sa, fòk nou goumen kont li, e fòk nou gen leta pa nou. Leta kote moun ki nan seksyon kominal yo santi leta ap panse pou yo. Moun ki nan pwovens yo, kòman w konprann jodi a, yon minis agrikilti la, lajan ap depanse pou moun Latibonit, se ti panou y ap manje. Gen moun ki pa konn sa ti panou an, wi. Ti panou se yon sòt de yon diri melanje. Wi. M tande yon dokimantè m ap gade kote si se pa yon moun ki pote ti panou fè moun yo kado, grangou t ap touye yo paske apre karavàn nan, tout kote ki te konn fè diri yo detwi. Se plan mafya a. Paske, ban m yon segonn wi, se plan mafya a paske ou genyen moun ki nan enpòtasyon yo, se pouvwa yo, se yo ki te finanse l, yo p ap janm ka ranfòse pwodiksyon lokal la vre. An palan de enpòtasyon, an palan de karavàn chanjman an, sa rive deja ou gade deklarasyon politik jeneral la, pourvu ke yo te deja distribiye l deja, ou gade l deja? Deklarasyon politik jeneral la pa gen anyen pou l wè avèk karavàn chanjman. Dayè, nou pa gen yon bidjè. Nou pa janm gen yon nouvo bidjè. E nan bidjè ke m te goumen pou yo pa t kite l pase, paske m te konnen se la l ta pral vin lage peyi an. Nan bidjè sa a, pa t gen anyen pou wè avèk karavàn. Sa vle di Jovenel amize li ap depanse yon kòb ke nou menm palman nou pa. Karavàn nan li pa bidjetize. Li pa bidjetize. Pa menm gen yon ribrik anndan bidjè an ki rele karavàn. Sa vle di se yon kòb, se yon koulwa mesye yo kreye pou yo fè kòb yo. Jodi a nan dwàn yo, y ap bloke tout ti malerèz. Men twa ka moun ki gen mwayen ki ta dwe peye yo, yo chak yo gon lese pase nan men yo wi. Sa vle di se konpòtman nou pou ki chanje anvè peyi an. Se pa kòmsi chak fwa yon moun frape pye l, yo di w BID pral, BID pral se p ap bay kòb ankò. Sa yo se de pawòl pèp ayisyen an gentan dakò aksepte avè yo depi konbyen tan BID t ap bay kòb. Jodi a men ki bò nou rive wi. Non sèlman yo fin bay li, yo menm ankò yo manje l. Yo fin di y ap ba nou diri atravè BMPAD, chèf yo pran diri yo, yo vann yo, mesye yo pran diri yo met nan sachè woz pou yo fè kanpay. Ò, diri sa yo se diri ki te dwe vann pou envesti kòb la nan yon seri de bagay. Sa vle di, mesye yo p ap fè peyi. Fòk yo fè peyi. Jodi a, premye minis nome a, Jean Michel Lapin, li desann pandan yon premye fwa, pandan de fwa avèk gouvènman l. Dans un premier temps, revandikasyon an se te nou pa dakò eksklizyon nou nan konferans dè prezidan. Lè nou tounen kounye a, se yon kesyon de le gouvernement pas complet. Men mentenan, ki prensipal revandikasyon nou, ki sa ki dwe fèt? Paske fòk gouvènman ratifye, senatè. Fòk gon gouvènman legal ki ratifye, men pa yon gouvènman ilegal. Ou pa ka, mezanmi, pou tout fanatik foutbòl k ap swiv nou la, ban m pran yon ti egzanp, m kwè menm moun ki pi piti ap konprann li. Men kisa Jovenel voye ba nou kòm gouvènman la jodi a. Se kòmsi Barcelone ap jwe avèk Real. Oubyen Ayiti ap jwe ak Sendomeng, an nou di Ayiti ap jwe ak Sendomeng. Tout Ayisyen kanpe dèyè ekip yo. Sendomeng gen 3 jwè ki pran katon wouj nan premye mitan. Nan dezyèm mitan, nou wè y ap monte a menm 3 jwè sa yo ankò. Èske pèp ayisyen ap dakò match la kontinye? Match la p ap ka kontinye. Bon wi, li klè, paske katon wouj siyifi katon wouj ekskli totalman. Egzakteman. Si yo voye w ale, yo revoke w, jodi a ou pa kab vini ankò. Se pa sèl yo ki te fòme, ki fòme nan peyi an. Fòk yo bay jenès la chans tou. Fòk yo bay lòt moun ki petèt kalifye, ki gen diplòm yo nan men yo, fòk yo bay moun sa yo chans tou. Èske sa rive lè n ap pale avèk antre senatè, lè n ap fè diskisyon antre senatè, èske nou santi ke gwoup majorite a li konprann, ou dimwens èske prezidan an tou lè n pale avè l, èske l gen volonte vreman pou amelyore sitiyasyon an? Ou ka di nou sa, kòm m konnen ou ka plizoumwen konnen sa yo pase nou. Jodi a, ou konn sa ki grav? Ni majorite, ni minorite pa ta dwe nan goumen pou yon bagay ki hors la loi. Pa egzanp. Bon wi, paske gen moun ki pran kout pye, paske se yon pouvwa nou ye. Nou se yon pouvwa. E nou se pouvwa ki la pou kontwole lòt pouvwa. Si lòt pouvwa voye yon gwoup moun ba nou ki pa kòrèk, nou pa dwe nan goumen. Depi nou gade konstitisyon an di men kijan l dwe fèt, li pa fè l, n ap ekri lòt pouvwa pou nou di l aranje l epi retounen l ba nou. Men sa se lè w nan yon anviwònman kote se pa bagay pèsonèl k ap regle. Men lè se bagay pèsonèl moun nan l ap regle, l gen dwa fè w nenpòt ki bagay. Mwen menm, avantaj ke m genyen, m pa yon tip de moun yon moun ka gade epi w kouri sou mwen. M pa yon moun kòmsi yon moun ka just gade m epi w tire yon kou sou mwen. Paske mwen m toujou di l, ou ka wè, lè m ap revandike dwa m, m itilize klòch, m itilize megafòn, m fè de estrateji pou m pa kite mesye yo vyole dwa m. Men m pa nan tire kou sou moun, m pa nan rale zam sou moun, pa gen moun ki ka di yo janm wè zam sou mwen. Men, si yon moun ta pèdi pye l, li tire yon kou sou mwen, sa, mwen menm, m pa responsab li. Jodi a, Senatè Antonio Cheramy, ki kondisyon ki genyen pou gwoup 4 la, se vre yo p ap vote nan menm sans avèk majorite a, men pou seyans lan debloke? Prezidan an pale tout tan, prezidan pale dabò fòk gen yon asiz, yon chita pale, yon dyalòg, li kwè ke fòk nou vide kontansye yo, men nou o nivo gwoup 4 la, kisa nou, èske gen de bagay ke nou enpoze, gen de bagay ki dwe fèt pou gouvèneman an kapab ratifye? Kondisyon nou yo, se kisa yo ye? E jodi a nou fas a yon, nou nan yon kriz. Fò nou klè ke nou nan yon kriz. Nou nan yon kriz depi apre 6, 7 kote nou gen yon ansanm de pwoblèm ki poze anndan peyi a. Nou gen de zòn, pa egzanp, lè w gade masak ki fèt Lasalin, nou menm sa, kòm m pa ka di m se moun k ap defann pèp epi pou yon bon maten gen yon gwoup moun ki leve, yo masakre yon pèp, non sèlman yo masakre l, yo boule tout sa yo genyen. Si w desann jodi a la, moun ki ti peyizan Kenskòf ki t ap viv de chou a, li pa ka desann al vann. Non sèlman yo kouri dèyè l, yo di l pa vini, kote l te konn vann nan, yo boule l. E fò m di w, nan envestigasyon ke m ap mennen, li rantre nan kad yon plan pou fè pèp la bay espas la nèt pou moun vin, lòt kalite moun vin fè lòt bagay. Men ou pa ta bezwen boule l, ou pa ta bezwen touye l. Si se yon bèl ou vle fè anba a pi bèl, mete yo chita, planifye yon lòt bèl kote mete yo. Epi lè w fini, fè sa k nan tèt ou a. Nou pa t bezwen nan touye yo, nan boule afè yo. M ap kontinye mennen envestigasyon e pèp la konnen depi m jwenn tout enfòmasyon yo, m ap pote yo ba li. Mwen m panse jodi a yonn nan bagay ki enpòtan e pou m reponn a kesyon ki se. Èske nou genyen de kondisyon ke nou enpoze pou nou vote gouvènman? Premye bagay ke nou vle gouvènman konnen, e alò Jovenel ak tout e lapin e majorite palmantè k ap sipòte yo a, premye bagay nou vle yo konnen, nou kanpe dèyè desizyon nou ki di nou p ap patisipe nan gouvènman. Lè Jovenel te voye envite nou, nou te di on grenn bagay, nou pa gen pwoblèm pou n chita pale avè w, men n ap mete tout manda yo sou tab la paske nou an kriz. Lè on peyi an kriz, si se manda m nan pou m pèdi rès la, m pa gen pwoblèm depi l ka debloke. M pa pral mande prezidan an pou l pèdi rès manda l. Men sa ka rive, li pèdi 1 an ladan, epi mwen menm m tou pèdi rès pa m nan wi. Men omwen nou sòti a yon bagay, e bagay sa, tout moun pral aplike l. Men jodi a, ou santi tout moun rete akwoche avèk manda yo. Manda yo. Tout moun, pa gon moun la pou ki di m, kòmanse sou Jovenel pou rive sou mwen. Jan pèp la t al vote nou an, li pa vin pi mal jodi a. Alò pèp la mete yon pakèt moun chèf, sirèn agoch adwat, gaz gratis, tout kalite bagay, epi li menm lavi l vin pi mal, epi nou chita nou kite nou kontinye ap plonje nan twou an. Mwen m panse jodi an, m frape pye m. Nou menm o nivo gwoup 4 la nou di fòk gon gouvènman, men fòk se yon gouvènman ki pral vin rezoud pwoblèm peyi an, men se pa yon gouvènman ki pral vin fè bwas mache kontinye vann diri BNPAD, se pa yon gouvènman ki pral rantre nan pote tout ti sa ki genyen yo bay kontrebandye yo, se yon gouvènman ki la pou al akonpanye e peyizan yo, e katye defavorize yo, e mete, kreye klima pou moun vin envesti pou gen plis djòb anndan peyi a. Nou menm se pou sa nou ye. Epi, pou debloke seyans lan nan palman an? Lòt bagay ki enpòtan, non, pou seyans lan kontinye, nou fè pwen nou. Nou di fòk gouvènman an pa vini avèk menm jwè ki te pran katon wouj yo. M sot pran egzanp lan pou pèp la, yon jwè ki sou teren an pran katon wouj nan premye mitan, nan dezyèm mitan si y ap monte avè l, fanatik lòt ekip la p ap janm dakò. Èske nou kapab di toutotan pa gen chanjman ki fèt nan gouvènman an, 8 minis yo, yo rekondwi, yo pa chanje, gouvènman an pa konplè, pa gen seyans ki posib avèk gwoup 4 la? Yo pral eseye fè l pa fòs. Nou pa krent pou yo pa òganize l an kachèt, san nou pa la? Òganize an kachèt la, li difisil paske mwen menm m ap veye yo anpil. Si yo, sa ka rive, men y ap travay anpil. E si m konnen, si m ta pantan sou yo k ap fè l, k ap fè l an kachèt, m p ap kouri sou yo, m p ap tire kou sou yo, men m ap bloke l. Gras a Dye, nou gen kapasite pou n bloke tout sa ki ilegal k ap fèt nan Sena kote pèp la voye nou an. Le mot de la fin. Enben, m ap di pèp ayisyen an, atravè rezo sosyo yo, m di yo mèsi paske yo konprann se pa yon bagay, jan moun yo toujou di l, chimè, bandi, gwo ponyèt k ap regle. Men se yon gwoup mafya ki pran peyi an otaj. Jodi a yo monte yon gouvènman pou yo kontinye rantre nou nan twou an. E mwen di, m prè pou nenpòt ki bagay rive m, pou m fè mesye yo respekte sa lalwa di. Si yo vini avèk yon gouvènman ki reflete reyalite konjonkti n ap viv la, ki konnen ke ouvriye yo fò yo touche, moun k ap travay yo fò yo ajiste salè yo, fòk batay pou dola a desann. Paske kote m ap pale avè w la, chak jou l ap monte. Epi yo di w se pèp la. Yo vin fè moun yo pè di ke yo grangou, paske depi yo di yo grangou, dola monte. M ap di pèp ayisyen se pa vre, dola a te kontinye monte depi avan pèp la te frape pye l. Jodi a, men l kanpe, l pa pale, dola a kontinye ap monte. Sa pwouve ke mesye yo se pa sa ki te pwoblèm nan. M ap di tout moun mèsi. M te panse nou pa t konprann. Atravè tèks n ap ekri, atravè pil mesaj n ap voye nan inbox mwen, mwen wè ke nou konprann mesaj la. M ba nou garanti, m pa pral negosye avèk pèsonn e yonn nan bagay nou mande se yon gouvènman ki kapab rezoud pwoblèm peyi a, men se pa yon gouvènman ki pral vin ranfòse lamafya anndan peyi a. Mèsi bokou. Mèsi Senatè Antonio Cheramy, jan ke mwen te di l la. Mèsi paske w toujou fidèl ak nou, rete sou Televizyon Pasifik pou swiv rès pwogramasyon nou yo.